M ap salye tout zanmi Foto Kreyòl TV. Se yon plezi pou m prezante nou nouvo epizòd sa a pou moun ki fèk ap debite nan fotografi. Non pa m se Jean Daniel Louis. Tèm fotografi a soti nan de mo grèk, photo oubyen photos ki se limyè, graphos, graphein ki se ekri oswa ekriti. Nou kapab defini fotografi kòm yon a, gen moun ki di se yon teknik, yon mwayen ki pèmèt ou ekri avèk limyè. Nou kapab konpare kamera nou itilize a ak yon plim, e limyè a se li menm ki lank la. Si pa gen lank, pa gen fason nou kapab ekri. Se menm jan an tou pou fotografi. Si pa gen limyè, pa gen mwayen pou n kapab fè foto. Ki orijin fotografi, oubyen kote zafè fotografi a soti? M gen yon teyori ki pwòp a mwen menm, sa se fason m panse, nou gen dwa dakò avèk li ou pa, men m ap di nou l kanmenm. Mwen panse fotografi soti nan Bondye. Bib la di nou ke nan kòmansman, Bondye di, fòk gen limyè, e limyè parèt. Mwen panse ke apati de moman sa menm, koze fotografi a kòmanse. Pa bliye nou te di ke si pa gen limyè, pa gen fason pou gen foto. Okòmansman, Bondye kreye limyè. Li mete yon fason pou ke apre nou te ka vin gen fotografi. M panse m pa menm bezwen pale de enpòtans fotografi. Fotografi se mwayen ki pèmèt ke nou kapte reyalite ki antoure nou an de yon manyè ki vrèman fyab. M imajine m ke avan fotografi te egziste, yon nèg ki te anvi pale yon zanmi de madanm li, si l pa t powèt pou l te ka fè yon bèl deskripsyon oubyen l se yon moun ki te konn fè penti pou l te ka fè yon desen ki plizoumwen parèt ak madanm nan, pa gen fason pou moun te konnen l. Men, lè fotografi vin vini kounye a, nou gen yon fason ki vrèman fyab pou n kapab prezante reyalite a. Kisa nou bezwen pou n kapab fè yon foto? Ki eleman ki dwe prezan pou n kapab gen yon fotografi? Gen 4 eleman prensipal ou bezwen pou w kapab gen yon foto. Premyèman, ou bezwen yon aparèy pou fè foto a, sa nou rele kamera. Dezyèmman, ou bezwen limyè. Si pa gen limyè, pa gen foto, pa bliye sa. Twazyèmman, ou bezwen yon sijè oubyen objè ke w ap fè foto a. Swa yon moun, yon pye bwa, nenpòt sa l ye a, men fòk ou gen yon objè. Epi katriyèm bagay nou bezwen, se yon moun ki pou kanpe dèyè kamera pou fè foto. Moun sa yo rele l fotograf oswa kameraman. Se la nou mete fen a premye leson sa. Kisa nou wè ladan l? Nou wè 4 bagay nan leson sa. Kisa fotografi ye, oswa definisyon fotografi? Ki orijin fotografi, kote fotografi soti? Ki enpòtans fotografi genyen pou nou? Epi, ki eleman nou bezwen pou n kapab gen yon foto? M swete nou te twouve klas sa a enteresan e enstriktif. Pa bliye kòmante videyo sa a, pataje l avèk zanmi nou, epi souskri a kanal Foto Kreyòl TV sou YouTube. Se te yon plezi pou m te prezante nou klas sa a. Mwen swete n ap wè yon pwochèn fwa. Non pa m se Jean Daniel Louis, mwen se yon fotograf pwofesyonèl ayisyen k ap viv nan vil Santo Domingo nan Repiblik Dominikèn. N ap wè ankò. Babay!